sitou lè yon prezidan wè manda l fini, li rete sou pouvwa a malgre l konn manda l fini, èske sa a tou se yon konpòtman demokratik wi? M poze w pi de kesyon kounye a. Lòske konstitisyon peyi a di les juges à la Cour de cassation ils sont inamovibles, yon ansyen prezidan pran malen plezi l pou l revoke jij à la Cour de cassation, pou l nome lòt an deyò de prensip ke konstitisyon an di pou nome yon jij à la Cour de cassation. Lòske konstitisyon an di referandòm fòmèlman entèdi, yon ansyen prezidan pran malen plezi l pou l fè referandòm. Lòske eleksyon an, lòske konstitisyon an di kijan pou eleksyon fèt nan peyi an, li di lè pa genyen yon CEP pèmanan, se yon CEP pwovizwa pou ki genyen. Li vini avèk atik 289, 289-1, li di men kijan pou sa fèt, men jan pou chwazi moun yo. Yon ansyen prezidan deside li chwazi moun li vle pou l met nan CEP. Lòske konstitisyon e lè lwa de la Repiblik di CEP sa a, fè l pase pa devan la Cour de cassation pou l prete sèman, ebyen, yon prezidan valide yon CEP ki pa pase pa devan la Cour de cassation. M ta renmen konnen ant sa nou ta gen pou n fè pou n defann dwa nou, kisa ki ta plis sanble yon bagay demokratik ou pa. Mwen menm mwen kwè ke nou rive nan yon kafou kote ke nèg yo se dezòd y ap fè. Enben si y ap fè dezòd, enben si se pa le dezòd pou reponn dezòd yo, enben l ap fèt. M ap repran sa m te di ankò pou pèsonn moun pa detounen sa m te di, pa detounen panse m. Wi, travesti, travesti. Nou pa gen anyen avèk pèp. Travesti panse w. Wi, nou pa gen anyen avèk pèp. Nou tout se Ayisyen, nou tout se Ayisyèn. Nou gen pwoblèm avèk yon pwojè referandòm ke yon egzekitif defakto, yon prezidan manda fini, genyen pou l fè. Si, jan mesye Val sot di l toutalè a, se yon trè bèl kesyon, referandòm nan ta rive fèt e ke gen yon seri de moun ki deside pou y al vote referandòm. Wi, kanmenm. Je l'ai dit, je le répète et je le maintiens, moun sa yo p ap gen anyen, paske nou pa gen anyen avè yo. Men kanto loko ki abrit biwo pou referandòm yo, n ap kraze yo, n ap boule yo, n ap fout dife ladan yo, e sa nou di. Ok, dakò. Mentnan, Mèt Léger, kòm avoka, ansyen komisè gouvènman, ansyen depite, moun sa yo k pral kraze loko yo, e si lapolis arete yo? E si gen echanj de tir, gen k mouri? Kiyès k ap pote responsabilite a? Le gouvernement ou di mwens se ou menm? Ebyen, moun yo arete yo, nou pral plede pou yo, paske se de moun ki an eta de lejitim defans. Se yon pouvwa k ap fè dezòd, se yon pouvwa k ap fè vyolans sou yo, yo chache yon mwayen pou yo defann tèt yo. Nou pral plede pou yo pa devan tribinal, en, e nou pral plede, nou pral di se de moun vrèman ki an eta de lejitim defans. E sa ki mouri yo, n ap antere yo, menm jan nou antere ti Kachmi nan Leyogàn ki sèlman te gen 16 an, ke lapolis touye. Sèl peche ti Kachmi te komèt, se paske l t ap revni d'une manifestation ke n te òganize a Leyogàn kont Jovenel Moïse. Gon bann lòt militan nèg yo touye nan Pòtoprens. Gon bann lòt militan yo touye Okap. Ebyen nou te antere yo. Ebyen, si machin lanmò a jou sa ta deside pou l touye de militan ki an eta de lejitim defans, n ap antere yo menm jan n konn antere yo a. E kanta sa yo arete yo, nou pral plede pou yo pa devan tribinal e devan jij la, n ap di se te de moun ki te an eta de lejitim defans, se tèt yo yo t ap defann fas yon pouvwa k ap fè dezòd avè yo, k ap fè vyolans sou yo, yo t ap defann tèt yo e m kwè ke tout jij ki s'y connaît en la matière pa gen lòt bagay pou yo t ap fè, se libere moun sa yo. Très bien, il y a Campagne qui vient d'arriver. Campagne, bonsoir. Tu as une question ? Bonsoir, GPVC. Maître Léger, bonsoir. Se Campagne. Bonsoir. Maître Léger, lè m fin tande w, avoka, yon nèg ki genyen, ki konnen ke batay dyalektik lan, li ka fè l. E m panse ke pèp ayisyen an konnen ke ou se yon nèg ki ka defann. E anfèt, ou se yon ansyen depite ki te abitye defann ou deja e defann popilasyon an. Men, ou t al nan eleksyon, yo vote w, ou gon manda. Aprè, ou kontinye ap defann moun ki gen pwoblèm. Ou s on demokrat. Men jodi an, lè ou fin tande diskou sa a, Èske pa genyen posibilite selon ou menm pou moun ki abitye tande w di Maître Danton Léger echwe nan batay lapawòl lan, li pase pa lavyolans? E si l pral itilize vyolans, Leta ki gen monopòl de la vyolans gen dwa li menm mete l an eta pou l anpeche l itilize vyolans. Si eta a yon leta vre m te annafè. M annafè yon leta defakto, yon leta manda fini. Yo ka toujou fè represyon sou mwen. Yo desène yon manda de konparisyon dèyè m la. M konnen gon manda damne tou. M konnen maten an le ministre de la justice il était à Petit Goâve pou l al planifye asasina m lè m rive Ti Goâve vandredi. E m prale pou fè Vincent fè asasinen m. M prale ak pèp la dèyè m pou asasinen m. Wi. Si yon moun ta panse ke se batay dyalektik la ke m pèdi, m ap di fas a moun de movèz fwa sa yo, fas a yon seri de moun on a comme l'impression ke yo gen zòrèy men yo pa tande, yo gen zye yo pa wè. Ebyen, m pa kwè se ap yon peche mòtèl si moun ta kwè ke nou pèdi batay dyalektik la non. Tande, lòske Prezidan Jovenel Moïse avèk ekip li vini avèk yon kiryèl de dekrè libètisid o nivo de kado a, ke l Maestro Manès, ke l Mèt Caleb Jean Baptiste, ke l Mèt Remy, ke l Mèt Maisonneuve, ke l Mèt André Michel, nou tout nou fòme yon feso inexpugnab, ke l Mèt Lauture, hein, ebyen, nou sezi la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Nou sezi tou la Cour de cassation. Sa pral gen 6 ou 7 mwa. Pèsonn n'a pipe mo. Maître Danton Léger. E lòske nou non, pèmèt mwen, pèmèt mwen frè m. Mèt kontinye silvouplè. Wi, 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 vas-y. Wi. Tout sa n te gen pou n fè kòm batay legal nou fè l. Tout sa n te gen pou n fè kòm batay pasifik nou fè l. Talè, pouvwa pa konnen ke manda l fini depi 7 fevriye 2021, m ap pale de ansyen prezidan Jovenel Moïse. Nèg yo pa konnen ke referandòm nan l entèdi pa konstitisyon an. M p ap dakò ke Doré, Doktè Doré akote de yon nèg pou nèg la pa ta ka konprann sa. Men kisa yo fè? Yo pèsiste e siyen. Se kankou y ap pwovoke pèp la. E gon bagay, mesye Val, m ta renmen w konprann wi, e se Claudy Bonnet ki di l, La justice populaire est sans juridiction. Malheur au gouvernement qui incite le peuple à se venger de la violence d'État. Se vyolans d'Eta k ap fèt la a. E sa k pòte nou jounen jodi an pou ke n aji jan n ap aji an. La justice populaire est sans juridiction. Malheur au gouvernement qui incite le peuple à se venger de la violence d'État. Pa gen lontan de sa, mesye Pierre Paul Charles, anpil zanmi kanmarad mwen kouri dèyè m. Joure m di genlè se dèyè djòb m bezwen nan men Jovenel, m genlè bezwen premye minis, m genlè bezwen minis. Poukisa? Paske m te dakò, m te apiye on nòt tèt ansanm ke Kado a fè pati te sòti, on nòt konjwent ke yo te fè, kote ke yo te pale de depa òdone. Mwen m te toujou kwè ke on depa òdone se la meilleure chose. Men tout moun fann mwen. Tout militan parèy mwen, zanmi m fann mwen. Nòt sa te mete anpil, nòt sa te mete anpil divèjans nan lopozisyon. Kòman? Nòt la te mete anpil divèjans nan lopozisyon. M konprann sa. Men mwen menm mwen te rete kwè ke prezidan Jovenel Moïse, pou ansyen prezidan ke l ka ye, li pa t genyen pou l pran kle a pou l depoze l anba pòt palè a. C'est exact. Bon, si l depoze l, epi Dimitri Herard pran l, kounye a m pral goumen a Dimitri? Talè w tande nèg BSAP yo di fè yo fè yon kou tou. Talè w tande nèg lame di, mwen menm mwen kwè ke jan nòt la te soti an, m pa twò te gen okenn pwoblèm. Nan kad sa, nan kad sa, minis enteryè a t ap pi pre pouvwa a toujou. Vwala! E mwen di ke, e talè, mwen nan opozisyon, kisa m gen kòm ve le plus ardent? Se de voir Mesye Jovenel Moïse, les membres de son gouvernement, sa famille, rester dans le pays. E pou gouvènman tranzisyon an, ba yo sekirite, pou yon branch cheve pa soti nan tèt pesonn, an atandan ke lajistis ki endepandant, pa rele yo nan moman ke l kwè ke l pa gen pou l rele yo e fè n kite nou menm lajistis la endepandant de tèl sòt ke dwa defans la l pa ba yo li. Men tout sa yo, mwen m panse se te toujou nan kad yon ti medyasyon, m pa di negosyasyon. Paske lè negosyasyon an pase, paske prezidan li pa nan delè manda l ankò. Donk, se yon fason pou m di w ke m pa t janm mwen menm yon vyolan, se yon pasifis ke m ye menm nan mitan opozisyon an. E sa, ma valu souvent fwa anpil gwòy, anpil pwoblèm, kote ke militan gen dwa joure m, manke m dega, kankou lè m te pran yon pozisyon se jan, alòske se Tèt Ansanm ki a sinye, je n'avais pas signé, men sepandan, m solidè de Tèt Ansanm, paske m nan kado a, e kado a fè pati de Tèt Ansanm. Wi, wi. Mèt Toto Léger, m pral bay Kanpàn poze w kesyon, wi, men lè w te komisè gouvènman, m kwè pa t gen moun ki te ka brandi manchèt ni fè vyolans non, paske ou menm ou pa t janm aksepte sa kòm komisè gouvènman, paske m konn tande kijan w ap aji e kijan w ap kouri dèyè nèg ki te vle fè vyolans. Poukwa ojodwi ou menm ou ka fè l, menm si w evoke fen manda Jovenel la? Trè bèl kesyon. Lè m te komisè gouvènman Pòtoprens, se pa, m pa t sou lanpir d'un Leta delenkan. M pa t sou lanpir d'un Leta manda fini. M pa t sou lanpir d'un Leta ou d'un gouvèneman k ap mande pou federe gang. M pa t sou lanpir de yon gouvèneman lè l vle mande trèv pou kidnapin e pou wè l mande trèv epi l obteni trèv. Epi answit, m te fè efò pou m te endepandan. M pa t yon komisè gouvènman, sètadi yon komisè deta gouvènman tou. Danton Léger te yon komisè deta. E pou laverite e pou listwa, m pral di yon bagay la k ka fè moun fache. Se kanmenm 12 mwa m fè nan pakè Pòtoprens, m pa janm touche 5 kòb. Scoop! M ap fè eleksyon, eleksyon Jovenel menm. Se King Dino, se Gary Pierre Paul Charles ak kèk zanmi ki apwovizyone m nan pakè a. E gen de lè, Gary desann nan pakè a, di mwen m konnen w pa touche non, w pa gen gaz non, sa k ap fèt menm? M pot gaz pou ou. Se yon fason pou m di w kijan mwen mwen te granmoun. E alòske m ap antere prizonye, pwòp gouvènman m nan, li pa t denye bakòp mwen. Gen de lè, m ap di jodi an, lè Jean Monard ban mwen yon de sèkèy, Pierre Espérance ban m youn, Bob se ban m youn, Gary ban m de, l ban m twa, jiskaske m ap reyini 24 ou 30 sèkèy, m antere prizonye yo. E sa verite a wi, donk m ap repran pou ou. Kan Danton Léger te komisè de Pòtoprens, li t ap difisil pou nèg brandi manchèt pou w kapab vin fè revandikasyon w, paske gouvènman m te ladann nan, leta sa a se pa t yon leta delenkan. Talè, se premyè fwa nèg wè moun ap revandike. Lòske nèg gen lame yo, yo rale gwo zam yo, kalachnikòv yo, gwo wouzi, y ap fè parad nan Pòtoprens. Wi, wi. Yo mete zam yo, moun ap gade nan videyo, leta nan pipe mo. Men kounye a, se de twa ti manchèt, Danton Léger, pèp Leyogàn nan rale, ki pa lòt bagay sof se senbolism. Epi, nou dwe gentan mouri pou sa. Mèt Léger, Mèt Léger. Pèmèt mwen di w sa tou senpleman, se yon pwen de dwa. Tande, le commissaire du gouvernement de Petit-Goâve, Maître Jean Emmanuel René, mwen konnen misye bon wi nan pwosedi l. Se pa yon ti kreten l ye. Misye pa pi sòt ke sa. Misye konnen trè byen, avèk manchèt ke nou te gen nan men nou anndan yo, jiske la se te yon senp kesyon de tansyon. Se te yon senp kesyon de pretansyon. Et le commissaire devrait pouvoir savoir, oui, le commissaire devrait pouvoir savoir que la prétention criminelle, qu'elle puisse être, ne concerne que la conscience et ne doit pas avoir de poursuite pénale. La prétention n'est pas punissable, monsieur le commissaire. Très bien. Il aurait fallu au moins. atteindre la. M pa t materyalize anyen a manchèt mwen an, donk pa gen enfraksyon. E pou gen enfraksyon, se tout 4, e tout 4 eleman yo pou ki egziste sou 4. Mèt Danton. Si 3 eleman egziste, youn pa egziste, on ne peut pas parler d'infraction. Se fason pou m rive pou m di w, pa gen lòt bagay nèg yo ap fè la ke de la.